What's up la famille, it's your boy SB97. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou ki pap twò long pou m pale nou de Offset. M panse nou tout kap gade videyo sa konn kiyès ki Offset la. Ebyen depi yè gen yon videyo kap fè buzz sou nèt la kote yo arete Offset. M pral di nou poukisa yo arete l e èske li riske pase anpil tan nan prizon. Ban m fè yon brèf rapèl pou m di nou kiyès ki Offset la. Vrè non li se Kiari Kendall Cephus. Li fèt 14 desanm 1991 nan yon vil ki rele Lawrenceville an Jòji, Etazini. Li gen 28 an e li fè pati gwo gwoup rap trap sa ki rele Migos. San n pa pran tan, ann antre nan dosye arestasyon an. Daprè jounal ameriken TMZ, jou ki te 29 janvye a, lapolis Los Angeles te arete Offset avèk 3 lòt nèg ki te akonpanye l. Arestasyon sa te fèt nan yon sant komèsyal ki rele The Grove. Yo te arete Offset paske daprè yon apèl lapolis Los Angeles te jwenn, yo te akize Offset ak 3 lòt nèg yo ke yo te gen zam sou yo. Nou konnen pote yon zam sou ou nan yon sant komèsyal ki chaje moun Ozetazini, se yon krim. Se sa k fè lapolis te gentan kouri vin arete nèg yo byen rapid. Ann gade videyo arestasyon an ansanm. Yo, nah, shit, that's my brother. Tell me, you gotta tell me now. You gotta tell me now. The fuck? You gotta tell me now. It's your job as an officer. You gotta tell me now. You ain't told me shit. Nice to meet you. You ain't telling me to do shit. What rules did you get? You got your motherfucking white badge, you got your camo. Why are you You on the way, brother, man. It's my guy. Jan nou te kapab wè nan videyo a, Offset ki t ap fè ridikil li pa t vle yo arete l. Ebyen, fanatik Offset yo, nou pa bezwen pè paske daprè sa yon paj Instagram poste maten an la, ta sanble Offset gentan lage. Paske paj ofisyèl Offset la ekri pou l di, li lage, yo te jis konfonn li avèk yon lòt moun. Jan nou kapab ap gade sou ekran an la, sa se Offset ki te ekri sa maten an. Tell me, what's going on? What's going on? Nah, it's good. We fixed it up. It ain't nothing. It wasn't me. It was wrong, man. You know, they just was going Were you scared when you were arrested or anything? What happened? What went through your mind? I got my uncle out here. I knew he'd make sure I was good. You think that you were treated fairly? Yeah, I was treated fair, no cap. You know, they had to do that. Something happened. I don't know. It wasn't me, though. I'm good. That's good. I'm just mad, you know what I'm saying? It touched the media like that, you know what I'm saying? I was upset because I ain't do nothing. I didn't know what was going on, but we good though. We saw the video that you were screaming and in some way, it got in the media. How do you feel about that video? It was just the wrong guy. I was just the wrong guy, so that's why that was my response. But everything good. ¿Cómo está tu esposa? They did a good job. They found the right person though. Really? It ain't me. Opinyon pa m sou dosye a. An konesan nèg Migos yo, paske san nèg sa yo cho anpil, sa pa t ap enposib pou Offset te gen zam lan sou li. Men mwen plis kwè li pa t gen zam sou li paske lapolis ameriken pa konn nan jwèt avèk moun. Si li te gen zam sou li, yo pa t ap gentan kouri lage l. Jan Offset di a, yo te kapab jis konfonn li avèk yon lòt moun. E dayè, se pa lapolis ki te wè misye avèk zam lan. Se yon moun ki te rele lapolis pou yo te alète yo sa. Se la m ap mete fen nan videyo a. Kòmante pou di m kisa ou panse de arestasyon sa. Pa bliye abòne ak chanèl la si w poko fè sa. Epi like videyo sa, pataje l avèk yon lòt moun. M ap di nou babay, n ap kwaze byen rapid pou yon lòt videyo. Peace! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot box. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust.